Bon, mezanmi, daprè tout enfòmasyon ke n genyen nan Chadonyè e nan sid peyi a, gen yon moun ki apèn jwenn lanmò li, ta sanble, bon pou n pa di ta sanble, e se bandi ki rive asasine moun sa. Se yon gwoup bandi k ap mete latwoublay nan zòn nan, sa fè lontan. Sa fè lontan. E daprè tout enfòmasyon ke n jwenn, gwoup bandi sa, li rele 5 segond, li gen nan tèt li, pou chèf li, Galaxy. Sa fè lontan, moun sa yo ap bay tout moun nan kominote a pwoblèm. N ap kite w al tande yon ti mo nan bouch mesye sa ke li menm li leve nan maten, yo koupe tèt madanm ni, li pa jwenn tèt madanm ni, sèlman se kò a li jwenn. Ou sou Lang Bèf TV, pa bliye abòne a chanèl la, n ap kite w al viv sa k pase a. Mesye Jérôme, bon, la ou live ou sou Lang Bèf TV, e nou se yon seri de jounalis e an liy, yo rele sa jounalis an liy, e nou pa itilize radyo, men nenpòt sa k pase, kèlkeswa nan zòn nan, nou toujou fè Leta ayisyen konnen, tout peyi a konnen. E bon, daprè sa nou konnen, èske ou ka ban nou yon ti enfòmasyon de sa k pase a? Monchè, enfòmasyon le pli souvan m ka ba w se de sa k pase a. Paske mwen pa la, m leve m al ranje moto. Se pandan ti pitit la rele m, di m men yon seri gwoup nèg ki sot anlè a pran manman l, ke y ap chennen moute avè l. Lè kounye a la menm, mwen di, sa k gen an? Li di m ke, daprè sa l tande, se menm nèg anlè, vi ke yo te moute anlè a, yo di ke misye toute lapolis, e sa fè yo vini, yo vin pran manman l. Epi menm, eskize. Pa gen pwoblèm. Ya mwen di, bon, ban m kouri nan komisarya. Polisye yo fè tout entèvansyon nesesè ansanm avè m. Lè mwen rive, se tèt li yo m jwenn yo koupe. Epi yo koupe yon pye l, yo koupe yon bwa l. Konprann? Epi m jwenn li atè. Èske ou pa konnen ou te gen okenn pwoblèm avèk moun, avèk chimè, bandi, kèlkeswa moun nan? Bon, yon sèl sa, byen lontan, gen yon seri de gwoup pa bò isi a di m se toutè lapolis. Ou konnen nèg ki toutè lapolis, fò w gen nan men w. Men m pa ka fè toutè lapolis pou m pa gen nan men m. Ebyen, E sa m dakò. Reyaji, pa fouye pa moun. Èske w konn abitye, talè, èske w konn abitye e jwenn dè zatak e bandi deja? Wi, gen nèg ki te voye lakay mwen yon fwa. Pandan te gen yon aksyon k pase anwo a, men m se yon sitwayen notab, mwen di olye w al nan diskisyon avèk yon moun, epi pran valiz ou, pran bagay ou, vire do w ale. Èske w te konn avèti lapolis deja de zak sa yo konn yo, de m te ka di atanta sa yo, de bagay sa yo konn rive w deja? Wi, m te konn avèti, tèlman gen yon seri gwoup ki te rale yon fo zam sou mwen yon lè. Yon lè, ok. Sou pran tout plent sa yo te nan komisarya. Se menm pati sa, men m pa t janm konnen, se menm ti elèv sa yo ki konn anlè a, mwen m pa t janm konnen se jis nan aprè m konnen se ti elèv yo ye, avèk fo zam nan. M konn tout ti elèv sa yo. Kisa w t ap di Leta ayisyen pa rapò a sa k pase a? Leta ayisyen, men m gen yon timoun la aktyèlman la, se manman l, manman l, m apèn fin tere manman l la pa menm ko gen mwa konbyen jou, men se manman l, men li menm, li fenk sot tere manman l avèk mwen la, men kounye a se li menm ki mouri, se yon sèl pitit li genyen, se li k pou ta dwe, men m pa gen anyen nan men m, se mwen k ap agoch, se mwen k ap adwat, se li k konn chita pou leve men m, e Leta ayisyen konn kisa l pral deside avèk kò sa. Kijan kò sa rele? Kò sa k ap fè operasyon nan zòn nan, kijan l rele? Se yon seri de kò m tande yo debake anlè a, m pa fin konn non yo menm. Kote yo sòti? Tou menm kò, pati nan moun nan teritwa Chadonyè. Non, èske ou ka di nou non kèk moun ou konnen ki fè pati de kò sa yo? Bon, si m di w m konn non yo, se pi gran peche. E konsa m sèvi. Kijan baz la rele li menm? Baz la nan zòn nan, kijan l rele? Si m di w m konnen, se pi gran peche. Sa vle di nou pa janm pa gen yon moun la ki avèti oubyen ki konnen gen yon baz nan zòn nan ki konn abitye fè operasyon. Yo konnen, yo konnen. Non, men fò w ka di non baz la pou yo konnen kisa pou yo fè. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè deja, sa pi gwo bagay la, li deja rive, yo tiye madanm ou, se pi gwo bagay yo. 5 segonn. 5 segonn, wi. E sa pou di, w ap di gen yon baz 5 segonn. M pa vle se mwen ki mete lapawòl nan bouch ou. Wi. Ok. Baz 5 segonn, ou ka di se baz 5 segonn li menm, li debake lakay ou. Yo te debake lakay mwen yon lè, di ke daprè lòd yo pran, yo di kwa ke nèg anlè Bousquet di m gen lajan, yo ta dwe kidnape m, yo ta dwe sesi, yo ta dwe sela, yo ta dwe bò isi. Mwen di bon, si m te gen lajan, e la m ta viv. Si m te gen lajan, nou pa konn moun ki konn gen lajan. Kijan chèf baz 5 segonn sa rele? Bon, si m di w m konn non l, se pi. Ou pa janm tande non l? M pa yon moun konn mele nan afè moun. Ebyen ok, mèsi. N ap fè nouvèl la pase pou ou ke madanm ou, kijan madanm ou te rele moun? Renette Charitable. Renette Charitable. E ou menm, kijan w rele? Denis Jérôme. Denis Jérôme. Ebyen ok, mèsi Denis Jérôme. E nouvèl la pase, m panse y ap fè tout sa k nesesè yo, lapolis, entèvansyon. Sa w ap mande lapolis menm, an jeneral? Pou le moman, se lapolis ki pran desizyon sa l ka fè pou mwen. M pa konn anyen. Ou pa konn anyen. Men kisa w ap mande, kisa w ap mande anfen? Se lapolis ki pran ki desizyon sa l ka fè, paske mwen menm, aksyon sa k pase sa, se yon gwo aksyon li. Nan yon ti zòn konsa k pa konn gen aksyon sa yo la. Sa yo pa konn gen sa yo konsa la. Atè nan yon vil konsa la. Ebyen ok, mèsi anpil mesye Jérôme.